Bonjou e bonswa a tout zanmi nou yo. E mwen salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa, kòman nou ye? E kòman nou pase jou yo? E bon, alò, gras a Dye, mèsi bò kote pa m mwen trè byen. Alò, ositou, m espere ke bò kote nou byen, m espere ke nou anfòm, e pa la gras de Dye, notre Sauveur. E maten an, se yon jou espesyal ke nou santi nou kontan e pou nou ekri ti kal videyo sa ki te pou ou. E nou sèten ke w ap renmen l. Wi, ke w ap renmen l, w ap jwenn yon bagay ladan l k ap bon pou ou. W ap jwenn yon leson ladan l kanmenm. E avan tous, mwen se frè Esmond Lafalaise. Mwen toujou renmen fè sa, prezante mwen. E videyo sa a, li rezève pou tout nouvo entegran sou chanèl lan. E avan tous tou, m ap di w pa bliye abòne avèk chanèl lan. E prezans ou vrèman enpòtan pou nou. E pa bliye fè sa, pataje li, kòmante l. E nou swete tou a tout lòt moun ki kapab jwenn videyo sa, ki gen posiblite pou jwenn li, ebyen w ap jwenn yon bagay ladan l kanmenm. Paske li gen gwo pwen enpòtan ke nou pral trete ladan l. E an nou pa bliye ke n ap viv nan yon tan ki vrèman evolye. Chak jou ke nou bezwen aprann yon bagay diferan. Chak jou nou vle devlope, devlope plis. E bon, e fwa dènye a nou t ap trete tèm enstabilite. Enstabilite relasyon antre pitit ak paran. E nou vle kontinye sou menm sijè a, sou menm pwen an. E ann pa bliye ke nan yon fanmi, si pa gen sa yo rele yon estabilite, yo pa gen yon relasyon antre youn avèk lòt, ebyen m te ka di fwaye sa a sanse yon fwaye k ap mal mache. Si pa gen sa yo rele yon dyalòg, pa gen yon kominikasyon antre youn ak lòt, ebyen m te ka di fanmi sa a sanse yon fanmi k ap soufri de mank de kominikasyon. Sa vle di de jou an jou nou dwe ap pale. Nou dwe toujou ap chache konnen sa ki byen. E relasyon antre pitit avèk paran se yon bagay ki vrè vrèman enpòtan. E se sa tou k kapab ede nou avanse. E lòske ou gen yon timoun nan kay, oubyen yon jèn k ap grandi, nou te ka di nan yon kay, ebyen li menm ansanm avèk paran li, yo dwe toujou gen yon kominikasyon ansanm, yo dwe toujou ap pale. Alò, nou pa ka pale nenpòt pawòl, men nou dwe toujou gen yon kominikasyon ansanm. Paran yo dwe toujou gen yon kominikasyon ansanm avèk pitit yo. Dabò, nou pa ka ènmi. Konprann mwen? Yon manman oubyen n te ka di yon papa avèk pitit pa ka ènmi. Nou dwe toujou ap pale. Paske gen bagay k ap pase, ebyen, e manman an, bon, nou p ap di manman, men n ap di pitit lan toujou bezwen oryantasyon papa l, li toujou bezwen oryantasyon manman l. Paske nan moman ke petèt timoun nan piti, li gendwa poko gen ase de konprann, li poko gen ase de laj a reflechi a kèk bagay, men kou l kòmanse gran, nou antanke paran nou gen pou obligasyon pou nou mete timoun yo chita pou nou pale ansanm avèk yo. Nou dwe moutre yo chemen ke yo dwe pran. Nou dwe esplike yo kisa ki bon, kisa yo dwe fè, kisa yo pa dwe fè. Pou ke timoun sa yo pa vin hors de société. Ann pa bliye timoun yo se yon fyète ke yo ye pou nou demen, nou antanke paran. Timoun yo se yon fyète ke yo ye pou nou. Lè timoun nan fè sa l rive yon kote ke li pa pran wonte, ebyen, humm. Se yon bèl bagay wi. Paske gen timoun tout kote l prezante, li kite yon tach. Paske l pa gen yon bòn edikasyon. Men nou antanke paran nou gen pou obligasyon pou n edike timoun yo selon la parole de Dieu. Nou gen pou n edike yo vwa ke yo dwe pran an, chemen ke yo dwe pran an. Paske lè yon timoun fè sa rive yon kote, l fè yon bagay ki mal, yo di ala yon timoun mal elve. Se pa timoun yo di sa, se paran yo di sa. Paske se pa timoun nan ki elve tèt li, men se paran l ki elve l. Sa vle di si timoun sa mal elve, ebyen se paran an ki mal elve l. Sètadi, nou antanke paran nou gen pou obligasyon pou nou elve timoun yo byen. Gen bagay ke nou pa gen dwa di yo, gen bagay nou pa gen dwa fè nan figi yo. Paske timoun yo se fyète nou. E timoun nan gen kesyon li gen pou l prezante devan w. Fòk ou menm paran ou mete w a la dispozisyon pou w kapab reponn timoun nan. Timoun nan paske se wè l wè l ap viv, men l pa konn kòman l fè fèt, li pa konn kòman l fè ap viv, li pa konn anyen. Men ou menm antanke paran ou gen pou obligasyon pou esplike l kòman ke li ap viv. Pou esplike l kòman ke lemond li menm egziste. Fò toujou prè pou mete w a la dispozisyon pou esplike timoun nan dè zistwa biblik. Pou esplike li kòman nan tan lontan, kòman sa te ye, e jounen jodi a nan ki tan ke n ap viv, kòman tan an vin ye, e kisa k kapab pase, kisa k gen pou rive. Ou gen dwa pa konnen yo, men ou menm, selon la parole de Dieu, ou menm antanke paran, Fòk ou esplike timoun nan, men kisa la parole de Dieu di. Men kisa w dwe fè, men kisa w pa dwe fè, men kisa Bondye pran plèzi, men nan kisa l pa pran plèzi. Paske ann pa bliye ke ou pap mache ansanm avèk timoun nan. Timoun nan ap mache pou kò l, ou menm w ap mache pou kò w. Ou pa konn a ki rankont ke l fè, timoun nan toujou sòti, l ale lekòl, li antre, ou pa konnen kisa yo esplike l nan lekòl la, ou pa konn kisa li aprann, ou pa konn anyen. Men ou menm antanke paran, ou gen pou obligasyon pou toujou ap tèste timoun nan pou konnen kisa l te aprann diran jounen an nan lekòl la. Ou gen pou esplike li, ou gen pou mande li e kisa pwofesè yo di l. Ou gen pou esplike l kisa Labib li menm pèmèt, kisa lapawòl de Dye di. Paske ann pa bliye n ap viv nan yon tan de nos jours ki vrèman chaje avèk ris. Li chaje avèk risk. Sa vle di kèk fwa ou kapab gade ou wè timoun nan li lan kay la ansanm avèk ou, epi timoun nan dejwe deja san ke ou pa janm konprann. Fas avèk rankont ke l ap fè, fas avèk konpòteman lòt, fas avèk fwotman ke l ap fè avèk zanmi, fas avèk sa ke y ap montre l nan lekòl, sa l ap aprann nan lekòl. Paske ann pa bliye n ap viv kounye a prèske nan yon monn tèt anba. Bagay yo vire, bagay yo tèt anba. Sa ke ou te konn tande nan tan lontan, kounye a se anndan kay ou kounye a li ye. Lè m ap di w anndan kay ou a, sa vle di bagay ki te konn fèt nan fènwa, kounye a se nan limyè ke l ap fèt. Bagay ke ou te konn tande byen lwen, kounye a se anndan lakay ou li ye. Sètadi, de nos jours, nou gen pou obligasyon pou nou edike timoun yo selon la parole de Dieu. Nou gen pou obligasyon pou nou pale avèk timoun yo, mete timoun yo chita, pale avèk yo. E sa k fè li ta enpòtan pou ke chake jou nou ta toujou gen dè istwa disponib pou nou esplike timoun yo. Pou nou esplike timoun yo nan tan lontan kòman zansèt nou yo, kòman ke yo t ap viv. Pou n ta esplike yo istwa de pèp Izrayèl. Pou n ta esplike yo kòman Bondye li menm mete nou deyò. Pou n ta esplike yo pa genyen de chemen. Menm jan lapawòl de Dye di, li mete de chemen devan nou pou n chwazi. Chwazi byen e avèk mal. Se swa ou chwazi byen, si w chwazi byen, men ki rekonpans w ap jwenn, si w chwazi mal, men ki rekonpans ke w ap jwenn. Sa vle di timoun yo, de nos jours, pou obligasyon, nou ta dwe ap esplike yo la parole de Dieu chake jou. Chake jou, nou gen yon tèm ke nou ta dwe ap trete avèk timoun yo. Nou genyen de sijè ke nou ta dwe mete disponib chake jou, nou ta dwe fè timoun yo ap, menm jan chak jou yo gen pou yo aprann leson pa kè chak jou, men chak jou tou nou ta dwe gen de vèsè biblik ke chak jou pa kè nou ta dwe ap anseye timoun yo, ede yo pou yo aprann vèsè biblik yo, kenbe yo. Epi, menm jan lapawòl de Dye te di Jozye, se pou pawòl ki nan liv lalwa a toujou nan bouch nou, e pou w ap resite l jou e nwi. Konsa, tout zafè w va mache byen e w va reyisi nan tout sa w ap fè. Sa vle di, nou ta dwe ap esplike timoun yo pawòl sa yo, epi nou ta dwe fè timoun yo konnen ke pa gen ni de ni twa chemen. On sèl chemen ki genyen. Sa vle di nou antanke paran, nou gen pou obligasyon pou nou fè sa. Pou nou montre timoun yo la parole de Dieu. Montre yo kòman pou yo priye. Konprann? Montre yo kòman pou yo priye. Montre yo kòman pou yo sèvi. Tout kote yo pase kòman yo dwe prezante. Konprann? Tout kote yo ye kòman yo dwe konpòte yo. Ki zanmi w dwe fè, ki zanmi ke ou pa dwe fè. Gen bagay yon zanmi vini mete devan w se pou w di l non. Gen bagay petèt yon zanmi gen dwa di w, se pou w di li bon m pral kot paran m, m pral mande paran m avan. Petèt gen kote yon zanmi di w an nou sòti, konprann? Epi w di l non, ebyen m pral kot papa m anvan oubyen m pral kot manman m avan, apre sa m a ba w repons. Sa vle di, nou antanke paran nou gen obligasyon pou nou fè sa. Paske dèfwa lavi timoun yo soti gaspiye, se paske nou menm paran, nou pa pran dispozisyon nou pou nou pale avèk timoun yo. Dèfwa se lè sa fin pase mal, n ap di si nou te konnen. E dèfwa se nou k pral kriye. Se nou k pral kriye paske ou fin wè timoun nan, ou fin pase mizè avè l, demen si Bondye vle l ta ka sipòte w, epi pou w wè, dèfwa timoun sa a se ou menm kounye a k pral antere l. Dèfwa ou wè se ou menm k ap sipòte timoun sa a. Dèfwa ou fin okipe timoun sa a, ou oblije pral reokipe l ankò paske nan mank de edikasyon, nan mank pran responsablite. Paske fè timoun pa sèlman di fè l mete la. Men se fòk ou menm ou pran dispozisyon pou kapab èd timoun nan nan tout sa l gen bezwen nan tout ka sikonstans pou kapab ede l, ede l grandi nan chemen Kris la, ede l grandi nan tout sa ki bon, ede l konprann lavi a, ede l konprann e kòman lavi a li menm ye. Pou kapab ede l konprann ki echèk ki genyen, ki sa ou kapab retwouve nan lavi a, ki petèt ki kapab yon byen oubyen ki kapab yon mal. Sa vle di, nou antanke paran nou gen obligasyon pou nou fè sa. E nou gen anpil bagay ke nou ta di, nou ta dwe di toujou wi. Men, e pou videyo a li menm pa twò long, n ap voye l ale. E nou swete ke ou menm, petèt Bondye kapab bay chans ou kapab jwenn videyo sa, pa bliye abòne ak chanèl la non, pa bliye kite yon kòmantè, pa bliye pataje li, e konsa Bondye va beni w. Menm jan m te di w, mwen se frè Esmond Lafalaise, mwen prè pou m aprann ansanm avèk ou, e m espere ke tou nan videyo sa gen posiblite pou w aprann yon bagay. Nou, lajenès k ap viv de nos jours, nou bezwen aprann yon bagay diferan chak jou. Ke Bondye beni nou. Mwen swete nou yon bon wikenn. Tchaw tchaw. Pa bliye abòne ak chanèl la menm jan m te di.